Men mesye, e konsa li te ye. Jezi vin sou latè. Wè, an menm tan Jezi vin sou latè a, epi tout moun, tout moun. Depi kilè w la? Depi kilè w sou tè a? Bon, m ap esplike w. E sa yo di m? Wè, epi pandan li vini an, kounye a la menm vre, yo di konsa, oh. Oh, tout moun ap fè diskisyon nan legliz la, oh se la, se lakay yo pou Jezi fè la desann. Yo, ba nou, ba nou, ba nou. Yo ban mwen manti, yo pa kwè nan bon moun, non, mesye. Eben, se menm di nou, kòman pran la, mesye? Avanse, papa, avanse, avanse, mesye, avanse. Yo, bro, mesye, tout moun ap fè diskisyon. Oh, se lakay yo pou Jezi fè la desann. Ah, Jezi fache, bòs. Mwen pa t janm ouvè pòt pou Jezi, non. Di konsa, li pa nan bay sa. Li pa nan bay san prensip. Ann kite sa, mete pen an deyò. Mwen l ap pale anpil de Jezi. Maten m poko pran. Jezi fin manje kounya la, wi. Kenbe, kenbe, kenbe. Maten m poko pran ti jenn. Mezanmi. Te mesi. Ou nan Jezi, Jezi vin rive kote l ap prale epi ou nan Jezi. Sa w gen? M pa ka sipòte ankò monchè, depi maten m gon vant cho nèg, y ap bouyi wi nèg. Vit vit. M toujou tande kon. Fè sa rapid monchè Ama. On kòmanse, men kòman w fè? Wè ti piti sa, la kòmanse la. Depi m chape m pap ban nou. Depi m chape m pap ban nou. Misye gen je kòchon menn. Banm sa papa. Non monchè, mezire, mezire pou wè sa k pi fò a monchè. Ou la banm ti kal ankò monchè. Mesye, ou wè nan vich la? Mesye, e gran nèg katye a nou ye vre. Gen moun ki pa panse sa. Mezanmi. Gen moun ki pa panse. Fòde yo mete sa devan nou an nou wi mesye. Lè yo wè nou, pou yo konnen. Gade misye. Ou wè jan misye gonfle bouch la. Mesye, y ap panse se gran nèg nou ye, ou wè. Mwen ti sak rete a la. Ou gentan fini. Yo si 4 fwa m ap pase la di, y ap tou renmen nou wi. Y ap panse se gran nèg nou ye. Mwen pa manje, mwen manje, m gaye wi mesye. Mwen pa manje tout. Ou gaye men. Anben ok men. Mwen pa manje. Nan manje. Na wè men. Dadou lari! Kòman w fè viv? Awa menm, awa menm. Kounya, pandan n ap manje pen, n ap bwè ti dlo a, viv n ap byen viv la. Gèt manman nou mesye!